Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Saint Michel Archange, défendez-nous dans les combats. Saint Gabriel Archange, priez pour nous. Saint Raphaël Archange, priez pour nous. Nos saints anges gardiens, veillez sur nous et protégez-nous. Les neuf chœurs d'anges, priez pour nous. Sè m frè m yo, mwen salye nou nan non tout zanj ki nan syèl la. Mwen ta vle pale nou de zanj yo. Mo anj la, li soti nan mo grèk angelos, ki sinifi mesaje, anvwaye. E angelos la se yon tradiksyon di mo ebre amelech. Donk, nan non zanj la, nou wè misyon n deja. Ce sont des messagers de Dieu. Se Bondye ki kreye yo avan Bondye te kreye lèzòm. Avan Bondye te kreye syèl la ak tè a, li te kreye zanj yo. E piske zanj yo se Bondye kreye yo, yo pa etènèl, yo imòtèl. Yo p ap janm mouri, men piske te yon kòmansman, yo imòtèl. Se sèl Bondye ki etènèl, pa gen ni kòmansman ni fen. Zanj yo, ce sont des créatures spirituelles, se espri yo ye, yo pa gen kò. Menm si nan legliz nou yo, yo reprezante yo avèk kò, zanj yo pa gen kò. Zanj yo pa ni gason ni fi. Zanj yo pa gen zèl. Yo reprezante avèk kò paske lè Bondye voye yo oprè dèzòm, yo pran fòm moun. E zèl la sinifi ke lè Bondye yo pase yon lòd, se rapid rapid yo egzekite lòd la. Ce sont des créatures spirituelles, se espri yo ye, yo la, nou pa wè yo. Yo gon volonte, yo gon libète. Yo kapab di wi, yo kapab di non. E anpil ladan yo te di Bondye non, yo revòlte kont Bondye, yo vin tounen Satan, demon. Sa, zanj yo gen anpil pouvwa. Anpil, anpil pouvwa. On zanj, an li dechi nan lanfè, si Bondye pa t ba l limit, li gen pwisans pou l ta kraze latè kon myèt pousyè, la planèt Tè. Yo gen anpil pwisans. Zanj yo ekstrèmeman entelijan tou. Entelijans lèzòm, pran moun ki te pi entelijan sou latè, yon Alman yo rele Einstein. Ebyen, entelijans Einstein pa ka parèt devan entelijans zanj ki pi piti a. Yo depase nou de lwen, de lwen, de lwen. Zanj yo yon bann, yon pakèt, des milliards et des milliards et des milliards d'anges. E youn pa sanble ak lòt. Youn diferan de lòt. Menm jan w wè de moun, menm si yo marasa, yo pa menm, yo pa idantik. Donk, Bondye, kreyatè, li ekstwòdinè. Answit, zanj yo, yo pa gen menm pouvwa. Yo pa gen menm fòs. Gon yerachi. Menm jan w wè nan legliz la, gon yerachi, gen layik, gen dyak, gen pè, gen evèk, gen archevèk, gen kardinal, gen pap. Menm jan w wè nan lame, gen sòlda, gen adjidan, gen kolonèl, gen kaporal, gen jeneral, diferan tip dofisye. Menm jan tou, nan zanj yo, gen ki gen plis fòs, plis pouvwa pase lòt. Yo divize an nèf kategori danj. Gen lèzanj, lèzarkanj, lè twòn, lè vèti, lè pwisans, lè prensipote, lè dominasyon, lè cheriben e lè serafen. Zanj yo, nou wè Labib pale de yo anpil. Nou wè lè Jezi an agoni a Jetsemani, li mande Bondye Papa si se posib ke kalis anmè a pase lwen l. Bondye voye yon zanj konsole Jezi. Jou Jezi leve byen vivan dimanch Pak, se de zanj ki chita sou wòch yo di medam yo, poukisa n ap chèche pami lè mò sila ki vivan? Jou Lasansyon tou, sou Mòn Dèzolivye, se yon pakèt zanj ki di apot yo, poukisa nou chita ap gade nan syèl la? Jezi nou wè ki monte jodi a, li gen pou l retounen ankò. Se menm zanj sa a ki te frape wa Ewòd Agripa premye. Lè l t ap fè frekansite, l pran pòz se Bondye li ye. Se menm zanj, yon zanj tou ki te anonse Mari ke li pral fè yon ti pitit. Se yon jan anj tou ki te anonse Zakari, pandan ke l t ap ofri ansan nan le temple de Jérusalem, ke li pral fè yon pitit, sera Jean-Baptiste. Dan Lansyen Testaman tou, se yon zanj ki kenbe men Abraram sur le mont Moria ki ta pral sakrifye Izaak. Se yon zanj tou ki te met Adan e Èv deyò nan paradi terès. Jakòb te fè yon rèv, li te wè yon pakèt zanj, yon echèl ki pran depi tè a, nan, sou tè a rive nan syèl la, zanj Bondye t ap monte desann. Labib pale anpil, anpil de zanj yo. Pami zanj yo, se twa nou konnen non yo. Se Sen Michèl, Sen Gabriyèl, Sen Rafayèl. Gon katriyèm, e dòt ankò, yo pale de yo, men se dan lèzevanjil apokrif ke legliz pa rekonèt. Egzanp, Iryèl. Twa zanj ke n konnen, nou konn Gabriyèl, nou remake tout non zanj yo fini pa èl. El vle di Dye, se non Bondye. El, Elohim. El Shaddai, Dieu des montagnes. El Sabaoth, Dieu des armées. El Olam, Letènèl. E non moun ki fini pa El yo, yo gen Bondye nan non yo. Egzanp, Natanayèl, Dieu donne. Alò, Gabriyèl, nou konnen l, se lanj de lenkarnasyon, se li ki te anonse ni Lavyèj Mari, ni Zakari, ke yo pral fè pitit. Nou konnen Rafayèl, nou jwenn li dans le livre de Tobit, se li ki te pran fòm moun pou akonpanye le jeune Tobit al fè yon gwo vwayaj. Li akonpanye, c'est le patron des voyageurs. Se li ki te geri papa Tobit tou. Te gen twa lèt zwazo ki tonbe nan zye l, li vin avèg. E Rafayèl, avèk fyèl yon pwason ke l te fè Tobi peche, li geri l. Ou menm ki gen pwoblèm zye, ou kapab envoke Rafayèl. Rafayèl sinifi remède de Dieu. Gabriel sinifi fort de Dieu. E nou tout nou konn Sen Michèl sinifi qui est comme Dieu, se li ki te met Lisifè deyò nan syèl la ki te revòlte kont Bondye avèk yon tyè dè zanj ki te swiv li nan revòlt. Sen Michèl se li ki pwotektè de legliz e se li menm nou kapab rele lapriyè lè Satan ap nwi nou. Nou gen anj gadyen. Toudabò, chak peyi gen yon anj ki gade yo. Pa egzanp, on a parlé de l'ange du Portugal, lors des apparitions de la Vierge à Fatima, dans la localité de Cova da Iria, en 1917. Ayiti gen yon zanj tou. Lè Ayiti gen pwoblèm, se pou n envoke zanj Ayiti. Etazini gen zanj. Chak kominote gen zanj k ap gade yo. Chak legliz, chak pawas gen yon zanj k ap gade pawas la. E chak moun, chak kretyen gen yon zanj. On rele yo anj gadyen. Legliz fete l 2 oktòb. E gen de moun, akoz de fonksyon enpòtan y ap okipe nan legliz la, yo gen de zanj gadyen, yo gen plis de anj gadyen. Anj gadyen an, li rann anpil sèvis, se li ki gide nou, li pwoteje nou anpil anba anpil danje, pafwa anpil kout poud wanga, po mango, po kann ak tout foumi yo ret pou ou, se zanj gadyen an ki pwoteje w. Pafwa ou ta pral fè yon aksidan sou wout la, se anj gadyen an ki pran volan nan men w. Pafwa ou pral fè adwat, epi w di lide m di m fè agoch. Se pa lide w ki di w. Se anj la ki fè w fè agoch paske adwat la yo te mete yon pyèj pou ou. Anj gadyen an tou, li enspire w de bòn zide. Li lapriyè Bondye pou ou. Anj gadyen ou genyen depi nan vant manman w. Depi lè jèm papa w kontak jèm manman w, anj gadyen an la. Ou fèt li la. Pandan tout lavi w, li la. Lè w al si w al o pigatwa, avan w rive nan syèl, li la pou l konsole w. Si w rive nan syèl la, misyon n fini. Si w al nan lanfè, li pa pral nan lanfè avèk ou. Donk, zanj gadyen an, fòk nou sèvi avèk yo, fòk nou rekonesan, fòk nou di l mèsi, e fò n evite fè anyen ki sal devan anj gadyen an ki on prens lakou selès. Donk, lè w ap di vye pawòl ak bouch ou, pa bliye, zanj la ap tande w. Lè w ap fè yon seri de vye ak ak kò w, pa bliye, zanj lan la. Li wè w e l ap ekate de ou. Gen de kote ou prale, zanj gadyen an p ap antre avèk ou paske l twò pi, li twò sen. Epi lè sa w pou kont ou, sa w pran se pa w. Zanj lan w kapab sèvi avèk li. Pa egzanp, fè yon eksperyans. Ou te bezwen leve a 4 è di maten, ou pa abitye leve a 4 è di maten, e ou pa gen revèy. Di anj gadyen nan leve w a 4 è di maten, w ap byen sezi, a 4 è di maten, w ap leve. Lè w pral nan yon randevou tou, randevou anbasad, pou viza, pou rezidans, pou tps. Lè w pral nan yon randevou avèk yon patwon pou yon travay, enben mande anj gadyen w nan al rankontre anj gadyen moun ou pral rankontre ou gen randevou avèk li, e w ap wè jan bagay yo ap byen pase. Donk nou di Bondye mèsi pou tout zanj sa yo ke li mete pou gade nou. E si w sonje w gen pwoblèm kote w rete nan lakou lakay ou, mande Bondye voye la milice céleste, l'armée céleste, les anges. E zanj yo ap plen, y ap plen kay ou, y ap plen lakou ou, e w ap santi prezans zanj yo. Yon moun gen dwa vin atake w avèk 10 000 sòlda, jan te rive pwofèt Eli, men ou gen yon lame zanj ki akonpanye w. Donk nou di Bondye mèsi pou tout zanj sa yo, e tout zanj sa yo, lè nou mouri, lè n al nan syèl, n ap wè yo tout. E se gwo fèt k ap fèt lè sa a. Mwen beni nou nan non Papa a, nan non Pitit la, ak nan non Lespri Sen an. Amèn. A byento.